Mèb la pral bèl la, wi. Dèfwa, fò w pran swen tèt ou. Fò w bay tèt ou priyorite, byenke m pa renmen fè sa anpil. Men, dèfwa, fò w bay tèt ou priyorite. Mèb la an mòd reparasyon. An mòd de reparasyon la. Bon, sispè, mèb la pral bèl la. Se yon mèb m renmen anpil, sispè. M p ap bay moun ni m p ap vann li. Monchè, mèb sa genyen 7 an la l pral genyen. Sa poko janm ban m pwoblèm non. Se sèl lè m wè li la, l ap lèd epi m deside fè yon ti bagay ladan l. Sa janm ban m defo non. Mèb sa pa janm kanpe nan wout. Se pa kay ou? Non, monchè. Tout kote nèt. Pa janm, mèb sa pa janm ban m pwoblèm. Antouka, si w bezwen yon moun pou jere mèb ou, tcheke Bòs Espè. Espè, ki nimewo telefòn ou? 48. 48. 69. 69. 59. 51. 59. 59. 85. Redi l ankò, vit. 48. 69 59 85. Ebyen tande wi. Tcheke Bòs Espè pou chanje lavi mèb nou. Ou konprann?